Ou pap gen pwoblèm avè l, paske se yon bon moun li ye. Ou pa janm konnen pou pi devan. An palan de sa, ou gen bagay pou ede m jere. Kisa yo konsa? Ou mèt mete w alèz wi, ou pap gen tan pale avè w non paske m pral sòti. Mèsi. M kontan rekonèt ou. Wi. Ji gaye, ou se pwazon an k ap bouyi atè a. M sezi bagay sa. Kisa? Kisa? Humm se petèt sa Sébastien di l pa renmen m nan, se nan Mayou l te wè. Epi si l wè sa, si l pa ka avè m, li pa ka avèk pyès lòt fanm e l p ap ka avèk yon manm nan fanmi m. E tonnè kraze m, se kounye a ni Mayou ni Sébastien pral wè kiyès ki Nephta. Se vre, se sa y ap maniganse, gade konplo ap mare sou mwen anndan an. Y ap fè womans, flè. Ok. Kounye a w pral konn kiyès ki Nephta. Shit. Kyèt mesye men. Gad on razè. Eeh razè sa pa fouti di m li senp. M pa wè moute, m pa wè desann, e kay pou m peye. Bagay manman m. Pandansetan Nefta, mwen depi lè m vini an m pa wè vwazen an. Ah ou konnen pitit li pa gen tan l al travay. Se yon moun, yon òm dafè li ye, li pa gen tan, li pa chita. Sa fè ou pa wè l wi, men nenpòt lè l vin lakay la, mwen fè w fè konesans avè l. Epi m pa ka tann non, kilè pou m wè nèg sa ki vle fè w pèdi tèt ou a. Menm ou tèt ou ka pati tou. Tèt chaje. Oh, mesye sa fou. Non medam, se pa fou m fou non, se jis yon bagay m pral regle, bagay la baze nan tèt mwen anpil, sa m pral regle a trè enpòtan pou mwen, epi sanzatann m vin frape avè nou. Ebyen fò w gade kote w ap mete pye w tou. Ou ap mache tankou moun pye w anlè epi tèt ou anba. Ou pa t ap janm fè eksprè ok medam. Fò w gade kote w ap met pye w. Siman se yon fanm ki fè w fou konsa. Pwochèn fwa si w jwenn yon lòt moun fè sa y ap souflete w wi. Non, m pa ta atann a sa ok. Ban m di nou medam, Nan zòn nan nou rete la? Wi, nan zòn nan nou rete, nou fèk vini. Enpòtan wi. Kòman fè m pase la chak jou m pa janm wè nou? Nou fèk vini. Nou fèk vin nan zòn nan. Sa fè w pa wè nou. Wi vre. Ebyen medam m prese, m ta pale avè nou plis wi men e sa m pral regle a m tèlman prese la, m ta swete m rewè nou ankò. Byen ok, pa gen pwoblèm. Konsèy pou ou lè w ap mache gad kote w ap met pye, san sa w ap jwenn yon moun ki souflete w anpil. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Byen ok, pa gen pwoblèm. Ann ale Nefta. Pase m konnen depi e pou bay. Yo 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 bro, yo bro, a gen men. A gen la. Ou konnen men. Kote m vini men. Ou pa fè mize non men nou rive rapid baz. Ou konnen pa gen mize nan sa. Depi ou di m bon sèvis m ap. Sa gen menm ou mache kòrèk? Oh, pa mache kòrèk menm baz. Bon e pou sa m ap travay menm. Pou sa m konnen men. Pa e sa monchè. Ou lage l nan menm san kontwole. Ale, ou bon nèg ou ye. A ou konnen men, ou pase a telefòn ou? Ya m pase a telefòn mwen, sa k cho menm sa a monchè men. E wè m di w m ap travay pou ou, m ap travay pou ou wi frè. Sa m konnen non bon grenn ou ye menn. Se sa wi men. Ti kout te. M ap voye, m ap tou voye l pou ou, man. Paske sa m pa ka ba w telefòn mwen. Eh, pa ta posib pou m wè sou telefòn ou? Non, ah, m ap tou voye l pou ou. M gentan voye l, m gentan voye l, monchè. W ap toujou wè l, man. Gade l pou w wè, non. Yo! Ki stil de foto w ban mwen la menm? Non, monchè, gade toujou, man. Gen kèk ti bagay toujou, man. Yo! Ou pa, ou sanble w pa wè nan je menn. Ki foto ou ban mwen la? M wè, monchè, paske. E foto sa, e sa m te mande w? Travay m kòmanse fè, monchè. Sa pa travay m kòmanse fè non, gade pou wè. Ou pa wè misye k ap met frèz nan bouch fanm nan la menn. Se yon fanm m sanse pèdi menn. Tande baz, sa pa anyen baz, sa e jwèt li ye baz. Kòman sa pa jwèt pou mwen menn, men gade pi, ou sa pa nan je w. Tande baz, wè si m ka fè sa pou ou, se sou metye m m ap travay la frè. M gen katran m etidye metye sa baz. E pa pou ou premye fwa m ap travay sou dosye sa yo. M regle dosye k pi konplike baz. Sèlman baz se kwè nan mwen baz. M pa ba w yon mwa baz. Paske dosye sa yo se yon ti dosye k trè fasil pou mwen baz. M pa ba w yon mwa baz. Ou pa ba w yon mwa? Sèl sa baz, ou konnen fanm renmen aparans baz. Sèl sa m bezwen ti money nan men w, ogmante salè a baz. M pa ba w yon mwa baz. On mwa baz. E sa menm, m pa ba w on mwa m ap jere. Paske m regle dosye k pi konplike ke sa menm. Ou pa bezwen enkyete w menm. Ou wè m kòmanse ap fè travay ou. Paske kòb ou a gentan deyo. M pa sil de nèg kòb ou deyò epitou m ap manje kòb ou frè. Pa gen pwoblèm non menn. Kòm ou di m se sou metye w ap travay, pa gen pwoblèm menn. Depi w jere sa mwen, men jan m wè a la, anben oke. Depi w jere sa mwen, m ap met kòb la de fwa lavalè pou ou, oke. E sa m konnen menn. Yo di m on bon nèg ou ye, m pa t kwè non frè. Oh, a monchè pa fè sa menn. E sa wi menn. E jan w wè m di w lan menn. M ap byen jere w menn. Pa gen pwoblèm menn. Jere sa menn. M tou lage. Ebyen oke, pa gen danje non. One love, one love. Oke baz. Eyy! Gade yon lavi! Ale a m pa t gon goud nan mouda m, kounya la m gentan fè kòb kay la rapid vit. Wè nou wè nèg k ap sot Ayiti ou pa vini nan peyi etranje avèk yon pwofesyon. Syèl, yo fè wi. Avèk misye fò m peye bil kouran, fò m peye bil dlo, fò m peye kay. E ladann, si l le fo, fò m fè ti makèt la. Gade yon djòb! San redi, w ap touche alèz. Bon, sa m ta fè la? Fò m ta tou peye mèt kay la la wi. Se, mèt kay sa frekan twòp, m p ap kite l pale ansanm avè m twazyèm fwa non. Epi aprè m pran nimewo Sébastien m pa janm rele banm eseye rele l pou mwen. Mwen apele la. Wi, alo? Alo cheri, kòman w ye? Trè byen wi, se kiyès sa menm? Se Nefta. Oh, Nefta? Mayou gon pwoblèm? Kòman sa si Mayou gon pwoblèm? Si w bezwen konn si Mayou gon pwoblèm, w ap rele Mayou? M rele w epi w ap mande m si Mayou gon pwoblèm? Si pou m rele w fòk Mayou gon pwoblèm? Men m pa t konnen ke w te gen nimewo m. Kòman w fè jwenn nimewo m pou w rele m la jounen jodi a? Si pou m gen nimewo w fò, si m gen nimewo w sa s on pwoblèm? M gen nimewo w paske ou konnen depi yon moun bezwen yon bagay, l ap fè tout sa k posib pou l genyen l. Men kisa k posib konsa la? M pa wè l non mwen menm. Ah! M panse ke Mayou te gen yon pwoblèm, oke? Oh. Li pral fèmen nan figi m. Sa l panse l ye la? Ok, m konn sa m pral fè pou li. M konn sa m pral fè pou misye. M panse se yon afè l ye. Bon, m pa konn kòman ke Miftah fè jwenn nimewo telefòn mwen la l oblije ap rele m la non. Genlè tifi sa tounen yon pongongon nan kò m vre mesye. Kèt menn, depi avan yè m pa wè Skydo non apa. Fò m tcheke misye pita menn, se sèl patnè ke m genyen menn ou konprann, sèl misye m gen nan kanton an apa. Bon, pita m ap vini. Yow! Balon. Sa w genyen m wè w ap mache w dezole frè m. Se a piti Skydo a m te wè avè w. Wi, li menm wi menn. Sa k pase menm? Ah ou konnen papa. Nou la. Nou la. Ban m di w yon bagay, kòman w jere bagay ou t ap esplike avè a menn? Monchè, sezisman m sot fè la papa. Misye sot montre m yon foto kot misye. Ah depi w di sa m gentan wè ki bagay, m te la avè w. Ey kisa w ap fè menm? Yow, ban m di w yon bagay. M ka jere ti bagay sa yo frè m. Ou ka jere bagay sa? Yeah monchè. Kiyès ou ye? Mwen menm? Mwen se Zo lanfè baz. Kiyès? Zo lanfè. Zo lanfè? Yes. Ou wè li, si w vle, si w gen kòb, m ap jere sa pou ou. E pa nèg k ap opere Ayiti a? Ya. Ou kwè lè sa w vin fè la? Kòman ou fè pase w vin la? Ou konnen, depi gen kèk bagay depi w ap fè yo, ou sipoze met gason sou ou. Enben, on nèg konsa m t ap chache, frè m. Wi. Men pa gen pwoblèm non, kisa w gen, èske w gen kòb? Ba, m pa ka di m pa gen kòb non, men sa pral depan de jan w ap met li a mwen. Bon, pa gen pwoblèm, kòm se yon piti moun ou ye epi ou byen avèk zanmi m ki se Skydo men. W ap ban m 15 mil reyal epi m ap ba w sèvis men. 15 mil reyal? Fresh, ya. Li pa di wi? Non. Kèt men fò m eseye rele Mayou pou m wè si tout fwa ke se t on pwoblèm li genyen pou m ka konnen tou sa. Sa k ap pase la? M pa jwenn li non la. Piga se yon pwoblèm non Mayou genyen epi Lifta ap kache m non. Genlè fò m eseye rive anwo a la pou m wè kisa Mayou genyen non. Non, m p ap kapab. W ap fè 15 mil, m ap fè l 10 mil. W ap pote dokiman yo ban mwen avèk 10 mil. M fè l pou ou, apre rezilta, epi w ap ban m rès la. Enben, pa gen pwoblèm. M konnen on nèg ki frajil ou ye, m oblije ba ou l. E w ap ban m kontak ou epi pou n konkli. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non, m ap ba w bri. E pita m ap rele w pou m ka pot dokiman yo ba ou, epi pou rache misye ban mwen, oke? Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Bay misye sèvis, kèk bagay pou nèg ka fè nèg. Ale li ye. Wi. Se kiyès? Bonswa. Bonswa. Kòman ou byen? Anfòm, wi. Ou te ede m, silteplè? Li pa la non, Mwen panse l te la, wi. Li pa lwen non, ka tann li. Li vre, se sa? Li pa twò lwen, ka tann li. Fon 2 minit la. Wè sa, anfòm Sébastien? Wi, gras a Dye, mwen anfòm. E pou ou? Anfòm, ou konn bwè anyen? Non, mèsi, m pa swaf. Sébastien, kilè w ap rann kont ke m renmen w? Rann kont renmen w? Kilè w ap rann kont ke m renmen w, ke m vle w nan vi m? Oh. Se yon obligasyon pou m renmen w? Wi, se obligasyon pou w renmen m. Ou konnen ke m renmen w. Ou renmen m. Bon, ou konnen deja se avèk sè w m renmen. Ki mele m renmen avèk sè m? Ki mele w? Mwen menm avèk sè m nan, kiyès ki te di m renmen w avan? Epi kesyon sè w ap pale m. M di w m renmen w, ou pase m nan betiz, w al renmen avèk sè m, epi w ap di m konn m renmen avèk sè m. Ou te di m ou te renmen avèk sè m? M pa t menm bezwen di w sa. Ebyen m pa bezwen konn sa w ap di m nan, dayè m di w m renmen w, m pa konn, m pa konn sa w ap di m nan la. Li p ap posib non la. Sa k fè l p ap posib? Ou wè Sébastien, ou kòmanse enève m la. Ou kòmanse enève m. Afè kesyon li p ap posib la. Ou p ap soti la san w pa di m ou renmen avè m. E si w pa renmen avè m, m ap tann lè mari w vin la, m ap chire tout kò m, chire tout rad sou mwen epi m di mari w fè kadejak sou mwen. Ki mele m lè w fè tout bagay sa yo? E w konnen ki mele w. E sa w te bezwen fè la ki fè w te di m ke mari w soti la san w pa di w pa renmen avè m. Eskize tande manman. Mawozo! Wè Sébastien, mwen menm ki di sa. Toutan m ap viv, toutan m egziste, relasyon sa pa gen dwa janm mache. Fò m ta mouri sèlman pou relasyon sa ta mache. Mawozo.